Wè, nou konnen pafwa, yon fwa nan yon tan, m toujou kòmsi pran yon ti tan, m enjoy avèk zanmi ke m genyen sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter. Yo pa anpil, men nou toujou bay blag, nou toujou pale de tout et de rien. Yo menm yo konn ap fè Q and A yo tou, yo envite m, m poze yo kesyon. Donk, m te pran yon seri de kesyon sou Facebook ak Instagram, Twitter. Men se konsènan lanmou. Jodi an, m pral pataje kesyon avè nou e n ap tou konnen repons yo tou. Ok? M panse gen kesyon ki ase enteresan. Gen ladan yo vrèman funny, m pa pral di enpètinan, men m twouve gen de moun ki vrèman curious, you know, yo vrèman funny nan kesyon sa. N ap kòmanse, m gen kesyon sa ki sòti de Linda. Alright. Èske m janm cheat sou mennaj mwen? Bon, si m di w, ou pa ka vle kwè, men kòm mwen te pwomèt pou m reponn tout kesyon ki poze, non, m poko janm cheat. M pa konte fè sa tou. Alò, depann de sa nou menm nou konsidere ki cheat. Èske si m pale a yon lòt moun, li se cheat? Li pral depann de sa w ap di a tou. Bon, non, m poko janm cheat. M poko janm cheat sou mennaj mwen. Mennaj? Èske m ka di mennaj mwen? M gen madanm. So, m pa janm cheat sou madanm mwen. Yeah. Yeah, seryezman. M pa janm cheat sou madanm mwen. E m serye sou sa. Ok? Ok, Linda, papa. Alò, si m t ap fè l la, w t ap lage m nan zen. M te ka toujou chwazi bay manti. Anyway. Next. Moun sa yo vrèman dwòl. Bon. E pa mwen. Moun yo vrèman funny. E pa mwen ki pou ta ap reponn kesyon sa non. Ok, men m ka pale pou li. Yeah. Yeah. Li renmen paske m pa panse, onètman m pa panse yon moun t ap ka fake pandan 20 an. So, si m gen 20 an avè yon moun, m panse kèlkepa, se lanmou li ye. Sitou lè w pa rich, mwen m pa rich. So, m gen 20 an avè l. Donk, m panse 20 an ka pale. 20 an fè m ka di li renmen m. Wi, m renmen l tou, donk. Se sa k fè nou ka fè 20 an sou ansanm. Kèk moun yo yon ti jan ale pi pèsonèl, menm entim, yon fason ke m pa t panse non. M di m ap fè ti Q and A a. Bagay love, moun yo move. Ok. Linda, ou poze m 2 kesyon. Pa gen pwoblèm. Ok, Wilder. Ok. Vrèman komik wi la. Vrèman, vrèman komik. Of course, yon fanm ka mande w renmen, man. Wi, yon fanm ka mande w renmen. E m panse li, relasyon an ka dire tou. Ban m di nou, m panse fòk nou ouvè lespri nou. Ok? Fòk nou ouvè lespri nou, rezon an li senp. Tande, yon fanm se yon moun, li gen santiman. Menm jan yon gason ka wè yon moun li renmen l, m panse yon fi, li ka wè w li renmen w, li remake ke w pa menm rann tèt ou kont, ou pa teni kont ke li gen santiman pou ou, li fè w apwòch. M pa wè anyen ki mal, men nou menm nan milye ayisyen an, nou toujou, kòmsi m ta di w, nou gen yon dwòl fason de panse lè ke se yon fi ki fè nou apwòch. Lè fi an vin pale avèk nou, nou toujou gen tandans kwè ke fi an li se yon bouzen, eskize m ekspresyon an, men li se yon bouzen paske se li ki vin fè nou apwòch. Mwen menm bagay sa, m twouve l pa make any sense. That shit make no sense. Ok, yon fi ka apwoche m, yon fi ka di m li ka koze avè m, m pa gen pwoblèm. Bon, pwoblèm nan kounye a se èske m p ap pran avantaj menm si m pa renmen l. Ok? Paske gen sa tou, fi a gen dwa vin fè apwòch men gen gason, li p ap renmen, nou konn gason, li gen dwa pa renmen moun nan epi li chwazi pwofite de li kanmenm. Men, moun nan gen dwa vin pale avè w san ke entansyon l se pa sèlman pou l kouche avè w. Li gen dwa renmen w wi. M panse se yon bagay ki nòmal. Wi, m pa panse gen anyen ki wrong nan sa. Selon mwen menm, lè, yes, ou ka fè sa. Monchè, ou ka pran nan pyèj. Ou ka pran nan pyèj. Si yon zanmi mennaj ou vin fè w avans, menm ki di se bò kote fi an, ki di se bò kote gason an, pran, monchè, denonse l. Denonse l. Di mennaj ou sa kareman. Di mennaj ou sa kareman paske li gen danje ladan l. Li gen danje ladan l. Ok? Sou kèlkeswa fòm nan li gen danje ladan l. Bon, mwen menm, m t ap pran prekosyon, m pa t ap pote boure. M t ap pran anpil, anpil, anpil prekosyon si mwen nou menm. Anpil prekosyon. Ok. Kaline. Bon. M pa vle tounen Doktè Phil non, e lè m te di m ap fè Q and A a, se te kesyon pou nou te poze m ki gen rapò avè m. M pa vle kòmsi ap bay repons pou pwoblèm nou gen nan relasyon nou, se pa t janm sa m te di m ap fè. Sorry si m pa reponn ou Kaline, se paske kesyon sa w poze m nan pa gen anyen pou l wè avèk mwen, se afè relasyon pa w. Donk, sorry chérie. M pa vle reponn, jis pou m pa deranje, ok, men se pa anyen pèsonèl, m jis p ap ka reponn paske se yon kesyon ou poze m pou m ba w yon repons a pwoblèm pa w, e pa entansyon m sa, ok. Entansyon m lè m t ap fè Q and A a, se te pou m te pran plezi avèk nou zanmi m, e n ap fè yon ti Q and A, men m pa vle kòmsi antre nan afè moun, m pa vle melanje nan afè moun. Epi si outcome nan parèt mal, epi pou se mwen k al pote blame paske se mwen ki te al bay konsèy. Ou konprann? Donk m pa vle sa. Alright, so. Ok. Wi, sa rive m deja. Wi. Sa rive m deja, men depi w konn jan w ap jere l, m panse li ta ka grav wi, men wi, sa rive m. E moun mwen ye, si m al pretann ke aprè 20 tan m gen a yon moun, kòmsi gen defwa m pa konn santi m kòmsi m tante, se yon ti m bo. M se yon gason, e m konn nan anviwònman kote ke gen lòt fi, m konn santi gen kouran, padon, k ap pase antre mwen avèk sèten moun, men m pa kite m al kòmsi gaspiye 20 tan. M al gache yon relasyon ke m genyen ki se precious to me, to us. Poutèt yon ti feeling, ou konprann, overnight. So, sa rive m deja, men m pa, onètman, m pa kite m pran nan pyèj sa. Tonbe dyab, m pa pran nan sa. Wi, men sa rive m. Sa rive m. Bon tantasyon, sa rive m. Yeah. Ah, ann ale nèt. Bon, ok. Kisa w te panse m ta pral reponn? Moun nan mande m New Look oubyen Klass. Se yon dwòl. Bon, New Look li ye, tout moun konn sa. New Look se non m. Kesyon sa w pa t menm te bezwen poze m non. M etone m wè yon nèg tankou w poze m kesyon sa, David. Bon, m pa konnen. M pa konnen. Èske madanm mwen cheat sou mwen deja? Donk, not that I know. M gen 20 an a madanm mwen. M poko, m konn gen pwoblèm avèk madanm mwen. Bon, mwen yon bèl jenn fanm ki si entelijant, ki byen kanpe. Se nòmal li ka jwenn lòt nèg ki fè l. Paske si w gen yon moun, ou pa janm met nan tèt ke yon lòt moun ka vin fè l dèzavans. Donk, ou se yon moun ki malad, oubyen m pa konnen, men something gotta be wrong with you. Ok, men m pa janm rive nan yon pwen kote ke m panse madanm mwen ap twonpe m, bagay sa yo. M konn fè jalouzi. Ok, se nòmal. Se yon bagay ki nòmal li ye. Men se pa paske kòmsi m konn panse madanm mwen ap twonpe m, ap sesi, ap sela. Madanm mwen, m fè jalouzi madanm mwen. Men, m poko janm rive nan yon pwen kote ke m panse madanm mwen twonpe m. Non. Kati. Big shout out. Se pa Kati, Kati baz mwen Georgia non. Menm si w abandone m. Ok. Non, m gon ti frè m, li t ap renmen w. M gen Anidal. Amidal ou Anidal, whatever jan ou di l la. Bon, mwen menm m avèg, m pa wè w. Men m gon ti frè m, li t ap pran plezi wi nan ou. Wè moun sa yo, djab yo ye vre wi. Mande m èske m t ap pase. M t ap pase. Si m pa t gen madanm, se t ap yon lòt istwa. Alò, w tande m di m gen 20 an madanm mwen. Ou chwazi fè tapaj sa, men se Ayisyen, Ayisyen bèt ki tapajè wi. Bèt ki tapajè. Wè, wè. M t ap pase, cheri. Oh my God. M pase cheri. Ok. Bon m gade m wè. M pa gen anpil kesyon non, but m gade m wè si m gen. Men, kesyon ki enterese m. Gen kesyon la m chwazi pa reponn paske ki pa gen anyen pou wè avèk love. Bon, gon pwoblèm. Gon pwoblèm Julien, paske ou di yon bagay ki funny la men, men m ap di w sa byen paske m t ap tande yon emisyon, se SOS Solitude sou radyo Karayib. M raple m yon fwa gen yon flannè ki te rele ki gen menm pwoblèm avè w. Misye di li gen mennaj li, mennaj li vle kite l paske li twò gwo pou fi an. Tankou a chak fwa li antre nan yon relasyon avèk fi an, li toujou fè, li toujou kòmsi li fè fi an mal. Fò m di w, konn sa pase? Si non sèlman ou deja, si moun nan se pa yon moun ki gen abitid kòmsi avèk lòt, pil lòt moun deja, whatever, whatever rezon an ta ka ye an. Men ou menm panse ou gen pou devwa men mete w pi smooth, ou pa ka bosal tout. Si w konsa epi w bosal, donk m panse moun nan li p ap enjoy li. Donk fè lanmou avèk yon moun ta sipoze yon bagay yon moun ap enjoy, li pa ka tankou se yon jilèt ou pral w ap chire po l oubyen se yon kouto w ap foure anndan l, li pa oblije feel konsa. Fè lanmou an oblije, you supposed to make somebody's body feel good. Ok, so si li otreman, then li pa lanmou. Ok, moun nan pa gen dwa feel a chak fwa l pral antre nan yon relasyon avèk ou, se kòmsi m ta di w se rip w ap replimen l, ou konprann? Kèlkepa m panse fi a pa, li, bon, pale avèk li, eseye fè l yon lòt jan tou, paske brother, m pa panse sa se yon rezon pou yon moun kite w menm. Li pral depann tou, paske gen moun ki, Nou tande medam yo konn yon ti jan vilgè lè y ap pale de jan yo renmen gwosès. Gen moun tou ki pa renmen sa. Bon, jere bagay, jere tèt ou. Pa kite yo gide w pou sa, si w renmen moun. Si w konnen w pa renmen moun nan, se mechan, se mechanste w ap fè lè w pral, paske w konnen w konsa epi lè w pral fè lanmou avè l, ou konn w ap fè bosal. E pou yo gide w, paske w pa flannè. Men si w renmen fi a, men w ap fè bagay yon lòt jan. Ok, sa pa yon rezon pou kite yo kite w, si w flannè vrèman. Paske nou gon mòd nou pap karese a moun nan, nou pap fè anyen epi nou just parèt, desann kilòt epi brr. Ok, so sa si se konsa w al fè l, bòdè pa m epi yo chwazi kite w, m pa ka di w anyen. Ok. Yeah. Bon mwen pèsonèlman m pa tap fè l. Nah, me personally, I wouldn't do it. Paske mwen menm, si m a yon fi, fò m di nou kesyon sa, moun sa e Adeline li mande m, Sa se sou Instagram, li mande m, li a mennaj li, li te kite a mennaj li, li te gentan vin renmen a yon lòt moun. Li gentan renmen a yon lòt moun, kounye an, li vle tounen avèk misye. Misye ap mande l tounen, men l vle tounen avèk misye. Bon, mwen menm, m pa t ap fè l. M pa t ap fè l. Rezon an senp. M pa di, m pa di, m pa di, si w konnen mennaj ou ap gade Q and A a, di m pou m pa, di m pou m pa reponn paske m ka ba yon repons epi ki ka deranje w, men menm m vle toujou gen w kòm zanmi. Si w renmen nèg ou tou, m ta renmen ke ou menm avè l nou gen bak depi nou toulède kòmsi, depi nou fè l avèk konsantman nou. Pa deranje m men gen de bagay m ka al di la ki ka deranje m. Ok, ki ka deranje nou, donk m pa vle al kouri di nenpòt kwa epi deranje m. Men mwen menm pèsonèlman, si m a yon fi, m byen di mo sa se mwen menm pèsonèlman, si m ak yon fi pou rezon X oubyen Y nou vin pa ansanm, Depi w gentan al pran yon lòt nèg, menm si m te renmen w, m pap bezwen tounen avè w paske mwen m se yon nèg ki jalou, m se yon nèg ki gen anpil ògèy donk depi moun nan gentan al pran yon lòt moun, m panse li l ap vin difisil pou mwen pou m tounen avè w. M panse gen yon pakèt bagay ki sòti nan lanmou ke nan sa ke m te resanti pou ou. Li pa ka menm jan ankò paske depi yon lòt nèg gentan nan penetre w, mwen menm. Babay Nicole. Sa se mwen menm. Ok, m pa vle moun kòmsi ta di, a misye timoun, misye sesi, misye la. Paske m toujou tande moun yo di, m toujou, m anvi kwè sa tou. Moun nan la avè l, li kite w anpil, anpil fwa. Moun nan kite w la al fè lòt eksperyans, si eksperyans lan te bon, li pa t ap vle tounen vin jwenn ou. Anpil fwa n ap chache yon bagay nou genyen deja. Nou avèk yon nèg, nou avèk yon fi, moun nan renmen nou, li vle viv avèk nou, li bon pou nou men nou pa rann tèt nou kont ke moun sa li bon pou nou. N ap chache yon bagay nou posede deja. Anpil fwa lè nou al, n al fè erè, nou kite moun nan, n al pran yon lòt moun, e lè moun nan vin ap trete nou yon fason ki mal parapò avèk moun sa nou te kite an, se lè sa nou pral rann tèt nou kont ke kyèt misye. Kòman m fè m kite yon dyaman epi m ap chache krizokal? Ok donk lè w fin jwenn krizokal ou, epi w ret ak krizokal ou, mwen ou p ap ka tounen vin jwenn mwen. Ou konprann? Sa se mwen menm pèsonèlman, men m ta swete sa m di a l pa deranje w tou piske se ou ki te kite misye, ou di m ou toujou renmen misye. Men si w konnen w te renmen misye, ou pa t dwe fè erè sa non. M ta swete misye pa wè video sa men franchman. Yeah, e bon. Se tout. M pa gen twòp kesyon se te tout. Gen de twa kesyon mwen se afè politik, se bagay djaz mwen. M chwazi reponn afè Nu Look Klass. Se paske mwen menm pou yon fwa, e m ap di nou sa, m pa vle moun vin poze m kesyon between Nu Look a lòt djaz. Nou tout konnen m deja. M panse se yon pleonasm li ye, lè yon nèg parèt li mande m oh between Nu Look ak tèl djaz, ki djaz m pi renmen. Misye pa fè bagay konsa ok, my name is Nu Look ok, donk pa poze m kesyon bagay antre Nu Look a lòt djaz. M te fè yon Q and A ki baze sou love, M te vle pran ti plezi avèk nou. Men gen anpil kesyon m twouve la ki yon ti jan funny. Bon, m swete ke m te reponn yo nan yon fason ki satisfezan. Yeah. Men m pa gen plan vin jwe Doktè Phil, tankou m te di. Se pa plan sa lè m t ap fè ti Q&A a, se te jis pou pran plezi. M te di moun poze m kesyon, men se domaj gen de twa nan nou la, m remake ki poze m kesyon sou afè relasyon nou. M pa t di m ap bay konsèy, se pa t sa m te janm di. Bon, anfèt, m swete m te ka, m swete m te satisfè nou. E m swete nou fè videyo sa a go viral, gade li. Nou konprann, nou ka jwenn konsèy ladan li. M pa konnen, nou ka apresye l. Si nou apresye l tou, so, fè m konnen m ka kontinye fè l, men san sa, I'm just glad. Ok? So, fè m di nou, wè ti Q&A m sot fè la, m akimile kesyon. Se kesyon moun poze m depi semèn, ou konprann, m fè, m ekri zanmi m sou Instagram, sou Facebook, sou Twitter, mwen di m ap fè yon Q&A, m seleksyone zanmi m konnen k ap chwazi reponn, k ap chwazi poze m kesyon, e m chwazi reponn yo. Men se pa ke kòmsi mwen se yon sipèsta, mwen plen moun ki follow mwen, non, e pa sa li ye, ou konprann? Se de moun ke m byen avèk yo pandan kèk tan sou rezo sosyo yo, e m te envite yo vin patisipe nan ti Q&A a, yo aksepte. Ok, so, m ap salye moun sa yo, m ap voye anpil respè pou yo. E m vrèman te enjoy le fait ke nou te chwazi poze m kesyon sa yo, e ke m te chwazi fè e relax nan ti videyo a, reponn nou pandan ke m t ap pran ti plezi m. So, one love. Si nou gen chans gade ti videyo sa, nou ka subscribe nan channel lan, se yon new channel. M pa gen anpil follower, but ou konnen, m ap kontinye mete ti videyo pou m pran ti plezi avèk nou. So, subscribe. Nou ka toujou peze bouton klòch lan lè ke m mete yon new video pou nou ka, pou yo ka notifye nou, pou YouTube ka notifye nou. E konsa, n a toujou jwenn ti videyo pou n enjoy. Ok, so, one love, e m apresye nou anpil.